kana anplis. Anplis, ou konnen, sèl sa nèg yo pa pran, se li. Sa w di m la? Anba a son pou nou pale di nèg la m gon zen pou ou. M ap koute w madanm. Woy, m gon mesye ki rete nan kay sa. Ou wè kay sa? Pitit, ou pa ta imajine jan kè m palpite. Oh, wow! W ap mande. E gen madanm. M pa konn sa m fè. Oh, epi li gen madanm epi ou bezwen sou li. Peu importe. Sa m di w la, bon, m renmen l. M ap eseye kanmenm, men mwen. Ou ka renmen damou. Men m ap eseye kanmenm. Ou pa ka kouri vit konsa. Epi lè fini nou poko ka nan renmen. Menm si sa pitit, m pa konn sa k pran m la non. Ti tèt djòb m nan m genlè vle pèdi. Oh! Ou konnen sa yo se ti tèt de yo. M konnen aprè ou pap renmen ankò. M ap jere sa. Mesye a ta sipoze vini. M ap ret tann li la, petèt ou ka fè. Bèl anpil jodi a. Mèsi. Mwen chak jou ap pi bèl. Gras a Dye. Tèt chaje. Ou gen yon bon madanm. Wi, se mwen ki pa gen bon mari. Pa fè sa cheri. Pa panse m nan vakabon. Defwa lè m soti, m jis ap defouye yon mesye dèyè a, men paske m nan vakabon. M jis ap bay blag, ou konnen. Gason ap toujou byen soti. Men, kòman fè yon jou pa ka di cheri an nou soti, mwen bay blag ansanm ak zanmi yo, epi m lage? Sa di mwen m pa gen dwa sa. Chak jou chita nan yon kay, m pap regle anyen, m pap soti, lave, pase, fè manje, kouche, dòmi, leve, yon sèl bwa telefòn ou ban m kòm okipasyon, sa m ye la mwen? Cheri ou gen rezon sa, ok, m pa gen pwoblèm ou gen rezon. Men poukisa tout pale sa yo la? Sa vle di lè m te di w m ap marye ansanm ak ou, se nan yon prizon w ta mete m oubyen? E pa nan prizon m mete w cheri. Dat m ba w manje, m ba w bwè, m mete w yon kote, m pa prizon m nan mete w nan prizon sa nan. Se vre? Epi pito pa. Epi cheri, twòp pale, ou pale twòp, poukisa ou pale sa yo? M pa poukisa ou pale sa yo non. Dayè m mete w yon kote, sa w vle fè pou ankò? Ankò machin nan lari avè w? Yo pa konnen madanm marye m deja? Yo pa konnen ou pot fanm deja? Ah bon. Epi ok. An se lè m pran machin nan lari avè w avè w? Pa gen pwoblèm, pa gen Si m tonbe nan legliz, se kote legliz, bon m pa gen nan legliz. An m oblije, m oblije pran lari oh. Pa gen pwoblèm cheri, kòm se mwen ki egal, pa gen pwoblèm. Egal nan kisa? Fè sa w vle cheri, deside w mèt bon mwen fè sa w vle. Bon. Antouka mwen anndan. Dakò? Ok. Jezi, ki jan de mizè m ap pase konsa menm? Franchman m pa wè poukisa m te marye la menm. Jan m konn gen abitid soti ansanm ak zanmi m, m ale nan nenpòt plezi. Kounye a m marye ansanm ak yon nèg pou nèg sa fè m tounen zonbi anndan kay tout jounen menm la devan pòt la m pa ka soti. Ou ka toujou al fanm ou tonbe. Anplis, lari a laj bon. Ou ka fè sa w vle. Kay la ou bon vle li byen ou fè sa w vle pran moun ou vle. Ou ka deplase devan? Non, li pa kesyon de ka deplase devan w. Se yon bagay ki pa te valab. Kòm se la sa m te la pou m fè pou ou fè zonbi, m ap rete fè zonbi tout tan w vle. 3 bon 3 byen. 3 bon 3 byen. Konbyen? Bonswa. Bonswa. Eskize, wi, si m deranje w, si m deranje w. Sa pa deranje. An pasan, ou konnen, pandan w konn moun sot travay, ou konn ap al travay pandan ke Paske m gen bagay ki enpòtan. M pa konn kòman w ap pran sa, men kanmenm, m vle di. Ou konn ap veye m? Ah wè. Epi mwen, m konn ap antre la m pa janm wè moun nan klòb. M ka pa rann kont sa tou? Non, sa pa sou sa. Se vre? Kisa w gen pou di m ankò? M pa pran sa mal, men kanmenm m ap di. Non, m pa janm pran sa mal, dayè se yon bagay ou pa di, m pa pran mal, sa pral depann de sa w pral di a tou, si l ap deranje m, m ap di l ap deranje m, si l pa deranje m, l ap deranje m tou. Ok. Men ou konnen m renmen w anpil. Oh! M douko biza anpil. Kòman sa? Si m di w m renmen w anpil. M douko biza anpil paske non sèlman se yon timoun epi m gen madanm mwen lakay mwen menm ki di w se yon timoun wi. Non, m pa ta wè sa. Si m te koute medam yo, m t ap fè sa yo te di m nan. Kilè m ap rekòmanse suiv sa medam yo te di m nan? Paske m p ap ka rete chita la fè zonbi pran gason kay mwen, paske nan se tan lè m poko te marye, m te lib ak tout bagay. Serye konsa w konsa m di la? Non men, sa pa enterese m. Men m espere ou reflechi yon lòt jan. Ah, sa pa enterese m.